sitiyasyon peyi an, tout sa. Ay, sa dwòl vre wi, sitiyasyon peyi sa. Pito rete la pito, epi mwen menm m ap fè wout la. M te kontan wè w wi. Dakò, orevwa yon lòt fwa. Dakò. Ok. Pase bòn jounen. Ou konn, depi yo pa fini, y ap kite w mwen. Ou wè mwen jan de fanm sa yo, se mwen yo vin pran. Kòman menn ou ankouraje m menn pou m al nan bagay mason, leve bokit mòtye. Yo! Mwen menm, menm si w wè tout paran demisyone, mwen menm m pa gen dwa demisyone, paske m s on egzanp. M s on limyè. Di w demisyone, cheri. Men ou pa di m ou demisyone, men ou demisyone. Ou demisyone. Ou demisyone. Bon, m pa kwè. Ou demisyone. Poukisa w dakò pou nèg dye, nèg a zam ap antre lakay mwen? M pa. Yo, dènyèman la m kwaze yon ti nana raz. Yo, pa di m. Wè fanm sa fre. Wè lè m ap kraze m ap ba w jòf. Ou konnen sa m renmen. M ap ba w jòf baz. Wè fanm sa, m pral fè l pase yon tray. Ou konn tande tray baz? Ou konnen nou menm nou pa damou nou menm. Menm menm monchè. Yo, an pasan menn, e manman w menn, sa k jere menm? M pa wè l menm non. Ah manman m menm, li pa gen tan menn. Konnen komès Sendomeng li fè menn. Ebyen sa k pase pwochèn fwa la m ap vin lakay ou wi. A moun wi. Pa chalè, m ap tann granmoun nan pati pou sa mwen. Pa chalè non frè, mèsi frè, yo, wè manzè, m pa ka tann, m pa ka tann pou m frape manzè. Yo. Ou wè la dènyèman la m kwaze avè l, e mwen k pou ta di w. Jan m anvi frape manzè. Kilè w kwaze ti fanm sa menm? Yo, m kwaze manzè menm nan yon pak. Men lè sa baz, on kote m prale. M annik wè manzè san ezite, tou rive. Yo wè lè m di w sa, wè lè m rive a, manzè anvi pran lang mwen wi, men ou konnen tòg ret tòg frè. Di mwen! Nou jere sa. Men. Wè l, m pa konn moun nan. Gade, yon sèl bagay m ap di w. Yon sèl bagay m ap di w. M pa kwè Yon sèl bagay m ap di w. Veye pitit mwen an, epi veye tèt ou, tout sa k rive pitit mwen an, sou kont ou m ale. On menas? Aprè, pandan m nan street, m kwaze manzè pi rèd. Lè sa m anvi bote manzè, men manzè prese. Bon, twazyèm fwa m pa pral chans vre baz. Menm menm monchè. Tou pase lakay la. Yo, fò di m kilè w ap la menm, pase yo, chak lè m pase lakay ou pa janm la non menn. Kèt menn, konnen menn, konnen m gon ti fanm anlè a. Pa tèlman ret lakay mwen. Pa tèlman men. Ou gen pou wè ou damou. Ki bò? Pa damou. Pa ka damou monchè. Ou pa janm ka mwen menm tou non frè. Ou damou baz. Kounye a ou pral di m, ou pral di m, chak jou ka yon fanm ou pa damou? Non, e pa chak jou non papa. Pase bay fanm nan love la mwen, ou konnen fò ba yo love la. Depi yo pa jwenn li yap kite w mwen. Yo wè mwen menm jan de fanm sa yo, e nan lari pou m kwaze yo. Apre sa vin lakay mwen pou m vin kraze, apre sa kisa ankò? Yo, sa w konnen fò m ta vire papa, paske m pral nan, m pral vire pi ba la menm, w ap viv avè m? Enbi, w ap achte yon bagay mwen mwen. M pa gon goud sou mwen non menn. Sachè dlo menn, sa k genyen? Dlo a menn. Ou pa di m pou m achte ji ba ou? W ap pa fè m sa monchè, w a di gason vre. On byè? Wi. Kleren monchè. N ap bwè kleren pito. Kounye a w pral bwè byè men a. N ap jere kò nou nan kleren. N ap lage kò nou. Depi ka sou nou. Bon m rive pi ba nou fèt. M pa konn sa mesye sa ap vin rakonte moun isi a la non. Ou kwè si nou t ap fè m yon bagay konsa? Swiv. Apre sa men n ap tounen. Frè m, frè m, frè m, frè m. Salut mesye. Sa k genyen menm papa? Poze. Monchè, e pa fòt mwen non menn pou reta a menn. Se yon ti blokis m pran nan wout la k fè w wè m pa t ko rive wi menn. Pa gen pwoblèm non menn. Apre sa sa k pase menn? Ah nou tou la menn. Sa w regle menn? La m poze. Ti frechè k ap mete bay. Podyab menn, ou konnen, nèg ap fè efò menn. Enpòtan wi menn. Ah yo! Sa w konnen m, poukisa w konnen m se kola frè m? Konnen depi lontan e nou 3 bon zanmi te gen. Men nan moman an la menn m rive nan yon moman E m bezwen konsèy nan men w. Ah, monchè, bon, ou konnen m la pou ou, monchè, ann pale, monchè. Monchè, m te di w deja avèk yon kouzen m ap viv. E m vin rive nan yon moman kote ke m pa ka fè ni agoch ni adwat. Kouzen m nan menm ki pwopoze m yon travay. Ou konnen, imajine w m fin lekòl, e fini tout etid mwen. Yon nèg tankou m, m ta sipoze ap travay sou biwo. Kouzen m nan ki di m pou m al nan mason avè l. Oh, sa k pase? Kòman sa menm? Ya menn, imajine w, m fin lekòl, m fin lekòl menn, nèg la di m pou m al nan mason menn. Bon, jiskaprezan m tande tout sa w di yo, ou pale de mason, pa vre? Konsèy mwen pou ou menn, kòm e zanmi m ye depi lontan, mwen m pa wè l se yon move kon, li pa yon move pwopozisyon l fè w la. Mason an wi menn. Oh! Bon m di w yon bagay menn. Gen plizyè moun ki fini lekòl, yo gen diplòm, y al nan inivèsite, jiskaprezan se lakay yo l ye, pa vre? Ou wè nan ki peyi w ap viv. Gen diplòm al lekòl, ou wè l prèske pa vo anyen nan peyi a. Men m panse menn, imajine w, tout moun k ap travay sou biwo yo menn, e moun menm jan avè m yo ye menn. But, kòman fè mwen menm m pa ka ap travay sou biwo, e pandansetan e pa metye m sa, e pa pwofesyon m sa menn. Baz, bon m di w, depi lontan m konnen e zanmi nou ye baz. Zanmi, m pa ka ba w move konsèy. M di w sa deja. Gen anpil moun ki gen diplòm, m di w k al travay. Jiskaprezan se lakay yo ye la. Bon, jiskaprezan la, gen moun se kay paran yo ye. Si kouzen w pwopoze w yon travay konsa, m wè se pi bon bagay li te ka fè w menm. Paske, nan vi a, ou pa dwe konplekse, ou pa dwe gade sou diplòm, sou lekòl, pou w di ou pral travay sou biwo. Oke? Yo, monchè, e ou toujou la pou mwen, ou ban m konsèy tou sa. E depi lè n piti, ou te toujou ap ban m bon konsèy, malgre n te dezòd tou. Evanjelize, m kontre avè w, men konsèy m te vle fè pase avè w, e sa w santi plis de li. Kesyon èske m aksepte? Wi, se yon kesyon. Baz, sa se yon bagay ki te nan lide m depi lontan. Men rezon, ou konnen lè ou gen timoun ann Ayiti, malfektè toujou gen je sou li. E, si yon moun ban m yon kalòt nan tan sa, m pa ka gade mwen menm ki pral vire lòt bò a ba li. Se l'une des raisons ki fè m poko konvèti. E byento m gen pou m fè sa. M ta swete w fè sa, mon frè. Byento m ap fè sa. M pa ta swete w pran anpil tan deyò a toujou. Paske n ap viv nan dènye tan. Bondye gen pou l retounen. Ou konnen tou, gen anpil moun ki konn anndan legliz anmenmtan yo deyò. E mwen menm m pa anvi pou m al anndan legliz pou pye m deyò. Piske Bondye di, m pa sèvitè non, men m konn kèk ti pawòl. Piske Bondye di, li pa nan yon moun k ap mache nan de chemen. Ok, li pa dakò ti yo k ap bay de do. Ya, egzakteman depi w anndan legliz, fò w dakò gon liy dwat pou mache ladan l. Ok. Se l'une des raisons ki fè m poko al legliz. Men byento m ap fè sa. E m kontan sa w ap fè a, kontinye travay. An pasan tou, m gen yon ti sijè pou m debat, men m potko jwenn moun pou m pale. Bon. Èske m kapab pwofite okazyon sa pou m pale ansanm avè w? Malgre m pre. Ya, jan ke m di w la, malgre m te dezòd, e ou pale avèk mwen byen menn. Ou pale avèk mwen byen. Men, lè m ap gade menn, mason pa sanble m. Imajine yon nèg ki fè enfòmatik, m aprann anpil bagay, yo. Yo. Mason pa sanble m menn. Bon zanmi m pa ka ba w konsèy ki negatif e pozitif la. Sèl sa m te ka di w, tande kouzen w nan, travay li ba w a e pou l ap bon. Sèl sa m di w la. Ale lè w fè degouden se ou l ap itil. Ou sonje sa m te di w dènyeman yo menn. Jere may ou menn. Èvè travay li ye a. Nenpòt travay ou fè a la, li pa gen pwoblèm. Ou pa imajine egzakteman la ou on fi, ou gon fi la menm. Fi a se lajan l ap wè menm. Lajan l ap wè baz. Yo, News ma ou. M tande tout sa w di yo men, m konprann ou men. Men, ou konnen totalman w vin chanje men. Men ki fason m chanje a la bro men? Totalman w chanje. E pa ide sa w t ap ban mwen men. Kòman men ou ankouraje m men pou m al nan bagay mason, leve bokit mòtye. Yo! Yo, kòman sa bro? M jis pwopoze w, e pa di w di m men sa kouzen w di men. M jis pwopoze w l se yon bon ide men. Men non men ou konnen men m te eksplike w dènyeman men malgre men bagay yo pa bon pou mwen vrèman men ou pa ka di m pou m al nan mason men kòman sa? Prese m kwè m ap ka pran kèk minit pou m tande. M pa kwè w prese paske travay Bondye w ap fè. W a tande frè w. M ap tande. Men fon ti avanse non, fon ti avanse. Kounya, moto konn pase tout sou twotwa la, pase pran moun wi. Kounya la ou pa ka di si w mouri lè w mouri a la glwa de Dye non. Lè w mouri O non de Jezi mon frè. Paske Bondye di priye, veye. O non de Jezi mon frè. Tande. Kenn mal pap rive nou. Men fò fò. Nou menm ki nan Kris nou asire. Ou pa ka vin konsa w kanpe nan lari. Tande men sa m ap di w la mon frè. Ok. Ou konnen chak grenn moun k ap viv sou bout tè sa gon pwoblèm diferan. Ok. Mwen menm pwoblèm mwen an jodi a l te kapab pèsonèl. Men m vin santi m pa ka kenbe ankò. E m vin rive nan yon moman, m anvi pataje l. Men m pa gen madanm, m pa gen pitit, m pa gon bon zanmi an swa. Men son travay li ye menn, mwen pa wè ki pwoblèm ki genyen non menn. Sa pa pwofesyon m menn. Ou pa ka, an m vin dèyè w, m pèdi tan m vin dèyè yon konsèy nan men w e sa w ban mwen. Yo bro, te kwè m te di w sa talè a menn. Se pa yon kesyon de pwofesyon menn. Peyi sa w ap viv la, la ou ka viv sou pwofesyon. M konnen baz. Moun k ap travay yo e menm jan avè m yo ye. Ou genlè pa konprann sa m di w la menn. Ou pa ka ap gade sou moun k ap travay sou biwo sesi sela menn. Yo ou menm se yon pitit soyèt ou ye menn. Yo frè m. Mèsi pou konsèy negatif sa tande frè m. Ah mwen menn ou pa ta fè m sa menn. Ou t ap di m bagay mason yo. Mèsi tande frè m. Enben ok baz. Pa gen bagay cho menn. M leve ansanm avèk yon ti kouzen m. Manman misye mouri, papa misye mouri. Depi tou piti nou ansanm. M kapab di karyè m, m grandi ansanm avè l. Tout bagay an swa se mwen ki fè l pou li, peye inivèsite pou li, an swa misye fini lekòl nèt. Men nou mache chèche djòb toupatou nan peyi sa. Gen kote l rive, yo mande l pou l fè sa k pa sa, jis pou yo ta ba l okipe yon plas. Mande djòb nan leta, yo mande fò l ta. A, ou konn bagay yo. M konprann. Men! Antanke enjenyè, ou pa t konn sa, m se enjenyè Sonson. Ok. Bò lakay mwen ou kapab tande yo rele m Move Momo. Antanke enjenyè, m pwopoze misye yon travay. Ki travay ou panse l kapab ye? M di, ou pa sou chantye a ansanm avèk mwen, m kapab bezwen yon ti dlo, m kapab bezwen yon ti mòtye. M di w pote l pou mwen. Men lè mwen ap touche, ou p ap touche menm pri ansanm avèk lòt moun yo ki te la, piske ou deja san. M konprann, m konprann, m konprann, m konprann. Misye mande nan raje. Kizè! Gade yon frè mesye. Pase menn! Ah, e pa nou menm. Yo, on masak m sot fè la. Ou wè sa depase masak Lasalin nan. Ah, monchè, ou pa patnè m vre monchè. Ou vin la, ou pa menm yo di yo. Sa k pase menn? Kòman semèn ou te ye menn? Kòman jounen w te ye menn? Ou annik parèt masak ou sot fè menn. Yo! Ah, monchè, yo, ban m ba w, ban m ba w. Ti fanm te gen, ti fanm te gen menn. Sa gen lontan, depi m a manzè nou pa rankontre. Kounye a la jodi a m kote l. Yo! Ah yo, ou pa bezwen di m, ou sakrifye manzè. Oh, medam sa yo vanpi yo ye baz, pa bay youn chans. Men monchè, yo, m bliye m pa, ou wè tèlman e bagay la ki enterese m menn. Ou konnen e patnè m ye, tout sa m fè, tout sa w fè, nou konnen, nou met sa nan carimi. Ye, ah, yo, ah, ban m di w yon grenn bagay baz. Ou wè mwen menm, medam sa yo lougawou yo ye pou mwen mwen menm. Ou wè ti grenn sa, ti grenn sa ki nan vi m nan mwen menm. Frè m, ou genlè damou san w poko renmen. Men misye di damou. Bon m di w sa pap janm nan plan m damou baz. Yo, m ap fè fanm nan damou m. Epi apre sa m fin kraze epi m jwe pye m bat. Ou konn ki jan de nèg nou ye deja mennen pou di jan de bagay sa yo menm. Ah monchè patnè m wè sa. Kase do pa fè m konfyans ditou non baz. Non ou ret la pale de fanm nan monchè. Non monchè yo, fanm sa son fanm menn, fò m kraze. Ou pa konn paran manzè baz. Se pou paran manzè sèlman m ap kraze manzè. E m fin kraze manzè. Pa ta vle yo tou kenbe w non patnè. Ah e pa vre monchè, bon ou pa konn ki. Bon gen bagay m fè deja ou pa kenbe m kounya pou ti sa pou yo ta vin kenbe m. Misye mande pou l kraze kay la sou mwen oh oh. Bon, m kwè. Nan ka sa, tann mwen fin pale, mon frè. M konnen w ap anvi ban mwen bon konsèy. E se bon konsèy la m bezwen. Nan ka sa, m santi m dekonsole. M dezole, m pa konn kisa m fè. Men pafwa, lè m ap panse a baz mwen, m anvi kriye. Men w konnen, gason deja gason. M ap kenbe. Apre sa, ki konsèy ou te ka pote m pou sa? Pou m di w byen, mon frè, konsèy m te ka ba ou, mon frè, m p ap ba w move konsèy ki negatif. Paske mwen menm, m nan chemen, m pa la pou bay moun konsèy ki negatif. Kounye a sa m bezwen moun ki ka ede m. Konsèy m te ka ba ou, mwen menm m se yon sèvitè. An swa m ka di ke m ap priye pou ou, pou tout bagay chanje. Met lafwa w, tout bagay va chanje. Paske pa gen ki difisil avèk Letènèl. Tout bagay posib devan Letènèl. Sa se konsèy la. Bon, se sèl konsèy sa m remake m te ka ba ou. M ka ba w yon priyè. Antoulèka frè m. M konseye w pou w kenbe fèm, pou w met lafwa w pou sa m ap fè a ka reyalize, si w bezwen l reyalize. Se pa yon bagay m abitye fè pou ou. M abitye fè deja non. Non, piske w pa abitye fè l deja. Tande m, papa, tande m. Jan w ap pale la, ou pa sanble moun ki ka ba moun konsèy. Bon, m di w. Ebyen sa w ap fè menm la? E ou di nèg lòt bagay sa wi frè, mwen menm m pa pral. Se pa si w pa abitye fè l deja. E m regrèt te kanpe m pa nan ansanm avè w. Antoulèka, nan mèd! Oh! Pou jan m wè misye t ap pale avè m la, m panse misye se moun serye. Oh oh! Granm maten sa menm, nèg la ap evanjelize w, yon konsèy li pa ka bay. Bon sa l al fè legliz? Sa l pa konn al nan etid biblik? Oh oh! Pa tout pwoblèm mwen min. Chalè w banm pwoblèm min. Ou mande nèg la yon konsèy, li di e priye l pral priye pou ou. Sa fè twòp Bondye konfyans monchè. Menm Bondye di fò aji wi. Bondye di veye priye. Misye pa nan veye a non min. Se pa sèl nan mèt pou m te di l. M te ka di l plis. Non, n ap fè sa, n ap fè sa. Yo, gon bagay ou pa janm di m, ou pa janm ban m non fanm nan non men. Manzè rele Kimi baz. Kimi? Kimi. Wi, sa w di baz, ou rekonèt manzè? Non, m pa konn manzè papa. Kounya w pale m de manzè, jan w pral masakre l. Se yon fanm m fenk rankontre. Manzè panse m vin pou damou. E kibò? Ou konn m konn damou nou menm? Non. M ap fin kraze manzè aprè sa m voye l al jwenn paran l. Klè!